Se zanmi pa w Jeff Dorelus ki antre lakay ou zanmi m yon gwo kout bonswa yon gwo bonjou pou nou chak zanmi ki toujou sou chanèl Jeff Dorelus la men avan tou m pral moutre w kòman pou banm yon like kòman pou abòne avèk mwen sou chanèl Jeff Dorelus la an nou swiv. Ankò yon fwa yon gwo bonjou yon gwo bonswa pou chak zanmi ki toujou alonè sou chanèl Jeff Dorelus la. E chak zanmi ki toujou rann mwen sèvis ki toujou prezan pou tande tout enfòmasyon, pou tande tout mesaj ke mwen fè pase sou chanèl la. Mwen di nou yon gwo mèsi, mwen di nou yon gwo bonswa, yon gwo bonjou ankò yon fwa zanmi m yo. Zanmi m yo pa bliye jounen jodi a mwen vin lakay nou dirèkteman, mwen antre nan kay la an cho, tou cho, tou bouke pou m pote yon gwo enfòmasyon pou nou mezanmi. Non sèlman pou m pote l pou nou, non sèlman nou menm k ap tande m e pou m fè l pase tou avèk reskonsab peyi Dayiti yo ki se gouvènman Jovenel Moïse la. Mezanmi, fòk nou panse bagay yo pou jèn yo mezanmi. Pase gen anpil jèn aktyèlman la k ap pase ki nan gwo gwo mizè mezanmi. Jèn sa yo. Ki abandone peyi yo dirèkteman pou y al chèche lavi miyò kay Tonton Sam ki se Lèzetazini Damerik mezanmi. Mwen pral fè nou viv yon videyo kote yon dam mezanmi k ap pase yon gwo mizè mezanmi nan lakou Kolonbi kote mezanmi dam sa mezanmi kote ke plizyè ayisyen lapolis ba yo gaz yo pa ka respire yo pa kapab. Y ap rele Jezi, y ap rele, mezanmi, pou moun yo gen pitye pou yo, mezanmi, nou menm, gouvènman an, tanpri, mwen mande nou, pou nou ède jèn peyi yo, paske tout peyi, mezanmi, mete pwogram pou jèn pou yo avanse, nou menm tou, mwen ta swete ke pou nou fè sa tou, mezanmi, ède peyi a avanse, paske jèn yo pase twòp mizè. Dezyèmman tou, mwen ta renmen nou tou, pou nou ta soulinye sa tou, paske. Orijin ayisyen an, nou menm nou se yon pèp, premye pèp libere de lesklavaj, nou se premye pèp nwa mezanmi, nou pa ka kite nap pèdi vijinite nou konsa. Mezanmi, tanpri mwen pral fè nou viv avèk emosyon dam sa mezanmi kap rele, lap rele mezanmi moun yo pou sòlda yo gen pitye, pou sòlda yo gen kè, yon kè imen pou li paske yo anba gaz, yap soufri, lapli ap mouye yo depi plizyè jou. Yo sa rive menm pa manje menm pou yap viv nan moman difisil konsa. Mezanmi mwen pral fè nou swiv sa an nou prete atansyon pou nou swiv sa ka pral pase a. Só pasa, só pasa, só pasa, por favor, porque não tem coração. Passei 15 dias aqui sem comer, sem dormir. Chuva, muita chuva. Eu deitei lá no chão. 15 dias sem comer, sem dormir. Muita chuva. Por favor, por favor. Por favor. Zanmi mwen, mwen remèsye w pou gwo soutyen ou, pou tout efò ou fè pou nou, a chak videyo ke nou pataje, ou toujou la avèk tan pou kapab tande kisa nou di e pou w kapab repòte l tou bay lòt zanmi w, bay fanmi w. Sa fè yon bèl bagay pou mwen, pou m ka kontinye travay pou nou darachpye chak jou. Zanmi m se te sèvitè ou Jeff Dorelus ki te nan chanèl la, ki te la pou te kapab pote w enfòmasyon sa yo, pou kapab enfòme w sou tout sa k ap pase konsènan mond lan e pli espesyalman avèk peyi nou ki se Ayiti, avèk jèn ki konsène peyi a. Zanmi m, mwen envite ou toujou swiv nou, toujou pataje videyo nou e pa bliye tou envite zanmi ou tou swiv nou sou paj Jeff Dorelus la. Zanmi mwen. Tanpri zanmi mwen, pa bliye ban nou love la, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube Jeff Dorelus la e zanmi mwen tou, m ap tou di w sa tou, nou pa lwen pou nou tounen ankò pou nou ka ba ou yon lòt pi bèl videyo ankò konsènan sa k ap pase nan mond lan zanmi m. Mwen espere ke w pral pase yon bon jounen avèk Bondye ki se li menm ki se kreyatè a, ki gen kontwòl nou tout ki anba syèl ble a zanmi m. Mwen swete w kouraj e m swete w yon bòn jounen zanmi mwen. N a wè trè byento ankò zanmi m. Kenbe rèd pa moli zanmi mwen. Ciao!